w ap fè kè m kase. Ou toujou ap kouri kite m apre bagay tè sa la, m pa vle bagay avè w. Ou toujou ap kouri. Patnè a gentan ban m kou wi. Li pa nan favè w, li p ap ba w gwo kou. Mwen menm e tire l ap tire m. Misye gentan leve men sou mwen. Apre bagay tè sa, m pa nan bagay ansanm avè w ankò. E kot papye tè a? Mwen m bezwen fini ak bagay sa la pou m pale ansanm avè w ankò. Kounya la, yo ka fè m nan mawon tou wi. M gentan rele apantè m moute anlè a trak pepe. Monchè, lè m rale papye tè a, kòb la fin bay wi. Lè m rale m panse papye tè a se yon ak de nesans ki te nan men m trak pepe. Ki ak de nesans? Ou deboukante l? Non, ak de nesans. E pa mwen ki te pran l ba ou? Okontrè, m trè nève la, ògeyez. Se kay ton plim m ta pral la kounya la pou m al fè. W ap ban m ti moso pa m nan, w ap m fè twòp demach, w ap ban m pa m nan, w ap ban m moso pa m nan. M ap ba ou l monchè, kounya la, m genlè twonpe twonpe m met twonpe pou l te met papye tè a sou je e ak de nesans li met sou je. Si pa t gen a bon dlo bonbe, Ban m di w, si nou pa byen avèk bon dlo, nou pa t ap gen tout chans sa a non. Demwazèl sa li menm, ki van k voye l la? Antoulèka tou, m wè l pa menm rekonèt nou. 500 goud la, nou pral pote l bay granmoun nan. Li pa menm rekonèt nou, m wè l pa menm. Sa w konnen, yèswa m fè yon rèv wi. Ou te fè rèv? Ou kwè w konnen m wè m al jwe nan ti wobo a m wè m gen. Men sa m t ap fè, m t ap vire kote papa m anba rak la. Ni ou menm ni papa w nou nan mawon, mwen m pa nan mawon, w ap fè nèg leve men sou mwen, m p ap vire avè w ankò. Lè m sot kote l kounya m ap tyeke w pou nou al kay ton plim pou n aji afè dosye tè. Ou mèt tounen al apre sa, m pral kot papa w la avè w anba raje a. Non, ou pa bezwen konn kote m ye. M pral kot papa m apre sa m di w m ap tcheke w lakay ou. Fò ban m moso pa m nan. Fè tounen pou pa wè kote m fè. Pou m pa wè kote w fè. Se ti moso tè pa m nan. M ko jwenn li. Patnè a di kote l jwenn l ap fann ou baz. L ap jwenn mwen? L ap fann ou anba bal baz. L ap jwenn mwen? Ou vòlè moto l. Ou vòlè kabrit mwen. Ou vòlè bay. Se gwo presyon m pral bay ton plim la. Sa vle di nou pral nan tounen nan ti wobo a ankò? Ah monchè rèv mwen depi m fè rèv m pa tèt mwen pa banm manti. Yo tou reyalize? Oh oh Wa sonje lè m te wè yo te pran yo te pran kabrit la yo te pran vre. Nou pa ka pa jwe monchè men nou pèdi gwo 1000 goud deja nou pa pral tire l? Se vre ti granmoun nan lougawou m tande m tande gen bagay k ap fèt nan zòn nan la li dèyè manje nou men nou ta dwe ba li l wi men ann al tire kòb la monchè. Antoulèka ou mennen m wi papa men m pa anvi ale non. Gwo 1000 goud nou pèdi nou pa pral tirel ou pa apèn manke gen. Ou toujou ap fòse m tou. Pase la pa gen rans non si wap di tronplim swa m vann ou oubyen ou banm papye tè a pase ak de desans ou nan menm e m pa pral fin mouri pou moun antoulèka. Li fè tout tan sa lanmò e se avè w resi yon ak de nesans li ye. Ou sòt tou e ou kal prann. E e pa fè plis tan lanmò bon ou tèlman byen pranl ou pranl ou ale kitem yo gentan bat mwen ou ale avèl e jodi a ou pa pite li wap banm moso tè pam nan wi. M pa wèl nan pale anpil ansanm avèw talè konsa la. M te gad yon kote ladann m wè bagay Ayiti m panse e papye tè a. Ebyen banm diw map tcheke w. Map tcheke w. Map fè anlè a la map fè anlè a la m pral bò kay nèg yo anlè a la. Talè map tcheke w la. Wi. Depi ou pa wè monstè pam nan la baz nap goumen. Si w wè ou pa wè m, ou mèt tcheke m nan rak yo la. Kote nan sou tè papa m nan. Sou tè papa m nan. Menm si nèg la ba w presyon pa mennen l nan mouda m non. L ap tire m wi tank pepe sèl patnè w genyen. E avè m, e avè m li nan kòn nan. Mwen m di w sa, m ale. Talè map tcheke w la baz. Wi. Gade m ye la. Ou pa wè dodo, ou pa wè dodo, ou pa wè fè. Ou pa wè dodo, ou pa wè fè. Kòman ou ye? M pa pli mal non, sa k ap fèt? Ou tèl Pòtoprens? Wi. Ou pa pote anyen pou mwen? M pa pote anyen pou ou non cheri. Ou pa wè dodo, ou pa wè fè. M pa wè l, okontrè m sot lakay li a la, m ap chache l m pa wè l. E dodo ap pede pral fè moun fè a nan mawon. Sèl mwen k lib la. Sèl mwen k lib. Kòman sa? Dodo, Dodo te pran kabrit, bon, Dodo te pran kabrit pou mwen. E paske e patnè m ye nou e zanmi ankò. Pè a nan mawon la Dodo. Pa ban mwen. Pè a nan mawon a Dodo. Mwen menm m lib. M lib la moun pa ka manyen m. Yo, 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 Dodo nan mawon. Ni papa w ni Dodo tout nan mawon. Pa ban mwen afè moun tou? M pa konnen, li menm a Dodo, li menm a Dodo ki konn afè yo. Kounya la Dodo, kounya wè nan ki mizè w lage m kounya. Mizè. Bon kounya w pral pase mizè pase. Men m te gon, m panse m te gen tè m pa gen tè. M tande, m tande se ak de nesans ton plim ki nan men m. Bon kounya la, hein kijan w di? M tande ak de nesans ton plim ki nan men m. Oh oh, ki bò yo nan mawon la? Nan rak, nan rak anlè a e la yo gen tè. M sèl mwen k lib. Oh oh, men w ka montre m kote yo ye a? A, a. Anlè a la, ann al gad si n wè yo. M pa konn si m ap wè Dodo. Depi m fè welo, welo, e lan mawon li, li ka reponn. Pa gen pwoblèm, ann al. Anlè a la, ou sot Pòtoprens la, ou byen gwo. Wi, pipi. Bonswa! On twazyèm fwa nou rive. Jodi a nou vin tire kòb nou ankò. Ban nou on 10. Nou pa pèdi tout bon, nou pa pèdi non. Men non. Banm, sa w gen la? Banm 10 sa. Banm di ki boul pou jwe. Jwe, jwe, jwe kat. Non, e mwen ki te fè rèv. Ou pa ka di m sa pou m jwe. E mwen ki te wè nan rèv lan. M sonje m te jwe 12 a 7. Nan rèv la. Anben ok. Ou te fini ou menm? Ou te fè rèv vre wi. 12 a 7 m te jwe nan rèv la. M ap wè. On lòt 10. A Dodo, kijan w di? M mal tande Dodo. Kijan w di pawòl ou a? Ou tonbe pè a. M ko achte yo di. Avan, avan, avan e la m, e la m te vini, e la m te vini lè yo te fèk mawon an. E vre? E la m te wè yo. Men moutre m yo non, moutre m yo non. M pa konnen, m pa konn si yo la. M pa konn si yo la. Pè a, pè a ka gentan ale a Dodo. Ann al gade pou nou wè, ann al gade pou nou wè paske m pa vle ale san m pa wè l. Ann avan, ann avanse. Ou pap jwe non paske mwen ki te fè rèv, map jwe. Bon depi w te fè rèv, vin fè rèv ou pa reyalize la. E ou kap fè m pa genyen an, ou enpeche m jwe. Mete, mete fin met sa w met sa w la. Ou m pa ta dwe jwe avè w tou non. Yo pati jwe 10, jwe 10. Non, m pa nan jwe 10. Tout boul lap jwe yo misye kouri peze yo menn. Bon! E sa m fè? Rejwe, rejwe, rejwe. On sèl boul ou konnen. E ba ou peze mwen. Ah, li chante, li chante, li chante. M pa di w m te fè rèv. M pa di w m te fè. Non, mwen gen. Nan kisa w genyen an? Ou pa menm jwe bagay la menm, ou jwe 12. Sa e koken misye bezwen vin fè la menm. Sa nou ka genyen? Se kòw. Ou menm sa nou, sa nou banm konsa, ou te fè rèv la? M te panse e papye a t peze pran. Kisa w pran? Kounya. Ou pa tande yon bri pye? Bri pye? Ki bò? Dodo dodo ey dodo E mwen e mwen menm wi trak trak pepe. Ou pa m wè m lap kouri. E Mini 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 Angela mini Angela vin wè vin wè papa w. Gade sè nou. Men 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 Nou wè m nap kouri. Non nou pap kouri e konsa n jwe avèk trak pepe. Oh papa. Ey M pran pikan. Cheri. Gade pik. Gade pikan. Jan m anvi wè w papa e pa dat map chache w non. Wap chache m. Nou vin nan jaden. Mennen l mennen l pou ou. Mennen l pou nou. Ou pran pikan an pa. Ey fout. Non bebe sak pase wi. Dodo, dodo, ou wè ki kann dodo. Ou wè ki kann dodo. Ou wè ki ka w, lè lajan te nan men w, li pa t bon nan men w. Kijan w ye cheri? M pa pli mal non papa. Mezanmi chouchou m nan, a bon, mezanmi cheri. Se pa, e pa Angelina wi m te konnen an. Angelina wi papa, ou gentan bliye m. Fout manti. E pa pitit ou a, ou bliye l, ou rizyèz. Fouye, fouye adoken, fouye. Yo te apèn tiye ti kòb yo nèt. M ap tèlman gen la. M ap tèlman gen la. M pa kwè n ap gen kòb pou n peye misye. Ou la yon sèl boul 4 a 5, 4 a 5. E ou k te fè rèv lan nan dezyèm pase a, e mwen ki te wè sa m te jwe. Oh! Anelina kijan mò ye la? Kòman papa men mwen. Kijan w fout ye la Anelina? Kòman papa? Oh oh ah men gen esklav toujou. Ah men gen esklav toujou Anelina. Men m wè chèn nan pye. Papa ou konnen, ou konnen, ou konnen. Bon, m kwè manman w se moun legliz li te ye. E w konnen m legliz. Pa, pè, apre sa. Li pa pote anyen pou nou. Apre sa wa jere zen sa. Ma jere zen sa apre sa. Angelina nou nan. Ou fè mwen jere do. Nou nan. Pa fout de kou, pa fout de kou pra fè m. Ou, ou, wè. Ou konn pa m deja pa vle wè w. M ap re, wè, m ap di patnè a e la nou ye. Angel. Non, non ba ou vini, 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 vini. Sa k pase men kou bagay nou sere, n ap sere m. Non, nou p ap sere w. Men sa ki, men sa ki pase, ou mèt kite m di l. Men sa ki pase, ou pa di l. Pale, pale Dodo, pale, m bezwen konnen. Kounya la. Nou te gon plan nou fè. Yo rayi gwoup la nan pitit mwen. Yo rayi nou. Yo manke touye nou, yo rale zam sou mwen menm tout bò kòt mwen cheri frape. Nan kouri vin kache anba raje cheri m nan se mwen pou ta di w. Kounya la. M gon kout kanzan bòdjo mwen se pit 5 zan la. Kisa papa? Ou pa sonje, yo pa t bò kou. Fèmen dyòl ou. Anmen di m non, di m dodo, di m. Yo vòlè bagay moun. Kòman? Non. Ok m jwe. Jwe sa wap jwe ou te fè. Ah vin pran kòb mwen ankò tande. E nou kap genyen jodi a. Bondye fè m wè sa m jwe yo. M jwe, m jwe. Oh m pèdi. 40 dola gentan boule. Ou pa ret kòb nan men menm boul yo. Oh m jwe nan kòb mwen oh. Kisa ki jwe nan kòb ou an? A de boul ou konnen jwe boul wap jwe ou fini. Ok. Se? Ann ale, ann ale pou nou wè. Ok mwen. Ok, non, eh, non. Deplase w ou ka genyen, genyen pa pou nou l fè. Oh, bon m jwe sèl. Ou pèdi ale. Retire kò w. Ou pèdi. Ale ou pèdi. E ba w la toujou, ou pèdi. Se vòlè ou vòlè, e pa plan. E pa moto, e pa moto. Nou fon plan, nou fon plan. Ban m verite, pa ban m manti. Wè m vin la, m vin wè w tout espri. Nou vòlè, pa ban m manti, pa mete m, di m, pale m, pale m. Ban m di w ti. M pa menm, m pa menm. Sak pepe ou ka ale si w vle. Ou ka ale si w vle. Mèsi anpil tande. Meni, kounya la, gon patnè, on enkoni, nou pa konnen. Nou pa konn misye, nou pa konn. Kounya la, on gwo towo. Li vini mete on moto, kounya la moto a pèdi, men li pat vle l pèdi. Yo vòlè nan lakou a, yo vòlè moto. Se pa vòlè l vòlè l papa. Yo vòlè moto nan lakou a dodo m fout di w. Kiyès ki vòlè l menm? Mwen pa konn kiyès. Sheldon, Sheldon. Ki Sheldon ki vòlè l? Kounya la pou Sheldon ba nou. Kounya pou Sheldon ba nou l li vle pou n ba l 5000 dola, sinon nou pa ka ret lakay la. Nèg la gen zam lakòk. Anvan yon nonm sa vin lakay la la e papa m li ta tire wi. Nou kwè sa n di a? Mwen m chans mwen gen. Bon m granmoun m pa la, yo dodo pa la avan nou granmoun mwen di w yon bagay ou di si n kwè nan sa n di w la. Wi. Konbe kòb menm? 5000 dola. Wi li vann li. Non. Sheldon fè nou akizasyon l vle pou n ba nou. Kout baton tak la. Kounya la. E pa wè m vin wè nou ansanm avè l. Kòm m konnen sè m nan gen kòb. Epi mwen menm m pa nan mawon. Kòm m konnen sè m nan gen kòb kounya la ou vin la. Ou tap ka remèt kòb la, ou pa toujou gen pil nèg la? Wi. Anben, kounya la. Ou gen plizyè? Wi papa. Mennaj ou. Sa e dènye pati li ye menm. Pou jan n tap byen pase la menm. Sa gen ou pale konsa? A bon w te fè rèv epi tou menm. Lonje dènye 10 la non. Fò n ta remèt kòb la pou n ka tounen lakay wi, sinon nèg sa rive lakay la li pa jwenn kòb sa oubyen moto sa. E bal wi. Kote l rete menm? M pa konn kay vwayou a. M konn kay vakabon an sans sal. M pa konn kay vwayou a non. Ba nou l non, ba nou l. Dènye 10. Se Talè m kòmanse genyen epi m rete m fon sèl kou e pèdi m ap pèdi. M gentan kwè nan rèv ou an wi. Men kounya la menn n ap mal pase ankò menn. Bon, m ap wè la si m ap genyen. M ap gen. E ou pede pale la fè m pèdi tout kòb la. Ok, ou pa konbyen krèk nan men w? M fin moute avèk tout kòb sa la. Nou te ka ale, men. Nou pèdi. Kounya sa m pral fè la, ou wè kounya ou vin fè m pèdi la ankò wi menn. M te di w m fè rèv. E maji. Ay genlè maji yo fè nan ba yo wi menn. Maji. Kounya sa n pral fè la pou n jwenn kòb la ankò. Kisa n pral fè? Nou pral kontinye mande moun? A monchè menn tout sa wi menn. Kisa n ap fè kounya? Enben kounya nou prale kay Sheldon mwen menm ou menm pè a. Kiyès nou sa? Ou pral avèk Angelina, li prale. Toukabou, toukabou e mwen ki t ap jere dosye a kòmsi e mwen sèlman ki te gen kòb la. Anben kòb la se plan nou l ye. Se plan nou l ye, se pou sa. Mwen di, li pa t janm plan mwen. Pou jan kòmsi w t ap redi kòb sa nan men m, li pa t janm plan mwen. Mwen menm m gentan di misye sa, m di gen si gen pou, m di si gen pou tire, m di si gen pou tire ou l ap tire avan l di sa wi. Ou panse kabrit mò? Sa li papa ou nan kabrit tou? Ou menm avèk Dodo. Dosye kabrit la sou kabrit nou t achte n te mal achte. Nou mal achte l. E pa vòlè w te vòlè l pou te mete manman. Ann ale, ann ale. Ale cheri m ale. M pa prale M pa prale m fout ou Dodo. M fout ou m pa prale. O bon m mèt kite papa m. Kite papa m Dodo nou prale nou met moto aprè sa n chache. Bon jan sou di fè m ap fout konpa. Ann ale. Fèm fimen dife a. Ou pa bon wi. Ann ale, ann ale. Ou wè e fout bon. E ou k fè papa m bini.